Men santimantal Ti Gas. Reina, chante pou Ayiti. Lè a rive. Pèp la ban m yon gwo randevou anba yon gwo gwo pye mapou. Menm lè yo swaf y ap bat grangou, yo ban m fòs pou m pale de ou. Ayiti, manman libète. Ayiti, yo fè w mechanste. Ayiti, manman tout soufrans. Ayiti, n pa fè nèg konfyans. Ayiti, n bay twòp tolerans. Ayiti, n bay twòp esperans. Ayiti, se peyi nou. Drapo sa se valè nou. Poukisa n ap pase l anba pye? Poukisa nou vle fè l mechanste? Atis samba yo bouke chante, paske yo wè anyen p ap regle. Twòp nasyon imilye. Twòp nasyon pa vle wè nou. Twòp nasyon kritike nou. Leta se ou k lakoz sa. Men kounye a Chili di l bouke ak nou atò. Mouche Leta, kisa w pral fè pou lajenès? Lè a rive pou n konsyantize. Konsyantize. Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Pran swen peyi Leta. Lè a rive pou n konsyantize nou. Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Pran swen peyi w, pran swen peyi w. Yon bann kè dasye, bann san pitye, bann kriminèl. Depi ini ap maltrete. Bann asasen, bann san pitye, bann kè dasye. Pèp la bouke soufri mesye, yo bouke imilye. Nou di ase, nou di ase, nou di ase. Nou di ase, nou di ase, nou di ase. Gason kou fanm, fanyan, pitit soye, ann rasanble. Se pa chak jou leve pati nan lòt peyi. Ki solisyon pou Ayiti? Nou ka mete tèt nou ansanm. Yeah. Nou pa ka kite Ayiti kraze. Se la san manman te koule, se la san papa te koule, se la san Desalin koule. Nou di ase, nou di ase, nou di ase, yeah. Nou di ase, nou di ase, nou di ase, yeah. Leta poko janm gen katouch sa nan Galilou. Sou ki baz nou kanpe pou n di n ap bloke yon pwodui? Si kou manje pou nèg manje, plis pou malere. Ya, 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 yo. Lè a rive pou n konsyantize nou. Sispann goumen antre nou. Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Pa bliye se yon sèl nou ye. Lè a rive pou n konsyantize nou. Se menm san k ap koule nan venn nou. Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Pran swen peyi, pran swen. Sou ki baz nou kanpe pou n di n ap bloke yon pwodui? Pandan lakay nou pa vle fè l, grangou vle pete fyèl. Tout lajounen n ap pete dyèl antre nou, antre nou, yeah. Rezilta nou pote se lamizè ak lavi chè. Gaz la monte, l pa janm desann. Diri monte, l pa janm desann. Lwil la monte, l pa janm desann. Dola monte, l pa janm desann. Tout lajounen, plede goumen nan palman. Anyen nou p ap regle, pran pèp pou egare. Non, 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 non. Lè a rive pou n konsyantize nou. Peyizan nan politik yo pa vle fè jaden ankò. Non, Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Mawozo vle kandida. Les sentimental Tigas. Reina, chante pou Ayiti. Lè a rive. Bonswa tout moun, nou kontan anpil pou ke nou kapab rejwenn ou jodi an, pou ke nou kapab pote emisyon sa lakay ou ki se Espas Verite, toujou avèk frè ou, zanmi ou, Dienel Georges. Dienel Georges e son jèn gason ki fèt Valyè. Li grandi Wanament, a 13 an li desann Wanament, se la li fè tout pakou li. Jodi an, jan nou te pwomèt avèk zanmi ki Chili, nou pral pèmèt aske pou yo wè kòman ou ka retire sètifika antesedante yo. Si se isi a ou marye tou, ou pa bezwen pase nan okenn biwo pou al chèche sètifika antesedante ou. E sètifika matrimony ou, padon, ak maryaj ou. Osi, nou pral montre ou kijan pou retire sètifika AFP ou, sètifika FONASA ou. Deja, mèsi tout moun ki konekte radyo an, ou sou Radyo Tele Jeni, mèsi anpil, paske ou deja konekte radyo an. Mèsi ou menm ki la avèk nou live sou Facebook, ou menm tou ki sou TuneIn Radio. Mèsi, sa fè nou anpil plezi. Nou p ap rete jodi a, paske nou vrèman, vrèman fatige. Nou vrèman fatige, nou t al travay jodi an. Nou fè yon jounen nan yon bank. N ap rezoud kèk tramite, se te vrèman difisil. Nou pral wè ansanm, jan m di w lan, pandan n ap salye tout moun ki deja konekte nou. Ou menm ki twouve w Ayiti, ou menm ki twouve w Chili, ou menm ki twouve w nan nenpòt zòn kote ou konekte radyo an, ou menm ki avèk nou sou Facebook lan, nou kontan. Radyo an se Tele Jeni, emisyon an se Espas Verite, non m se Dienel Georges. Nou pral montre w kòman pou w pa kite jèn gason nan Chili ap manje 5000 goud ou 10,000 goud ou pou yon bagay ki trè fasil. Ou ka fè l nan telefòn ou, gen yon plan entènèt. Nou pral wè ansanm kijan ou ka fè l, kòman pou fè l e pou pèmèt aske pou moun pa manje kòb ou. Avan tou, n ap mande w eseye pataje live lan epi abòne avèk paj radyo an ki se Radyo Tele Jeni o Chili. E de la, mwen panse ke l ap mye pou mwen, e l ap mye pou ou tou. E lè sa a, nou ap fè mwens travay. Chak jou nou pa oblije gen yon gwoup moun k ap rele nou pou menm bagay lan, pandan ke nou te fè l deja. An nou ale ansanm. Ou wè nou deja sou Google. Nou gentan sou Google. Mwen moute sou konpitè m, mwen ekri sètifika antesedante. Si w ap byen gade, mwen te gentan ekri l deja. Dèske m te ekri l, li gentan la. Wè, w ap ekri certificado antecedente. Dayè, ou dwe fè l, e ou dwe fè l an espanyòl, paske se pa fransè li ye. E ou ekri certifica antecedente. Wè, li te deja la, mwen tou klike sou li. Mwen klike sou li, li monte. Li bay mwen certificado de antecedentes para fin. M ap di fines an espanyòl. E li bay ou Chile Atiende, li ba ou registro civil anba. Si ou pa gen Clave Única, pa klike sou Chile Atiende a. Paske l ap pral mande ou Clave Única. Sètifika antecedente a, sètifika FONASA, ou kapab retire yo sou telefòn ou, sou Google, menm si ou pa gen Clave Única. Ou pa t konn sa? Ou kapab retire l sou telefòn ou, menm si ou pa genyen Clave Única, ou gen chans pou retire l. Mwen ale, m klike sou Registro Civil, Certificado de Antecedentes, Registro Civil, m klike sou li. Lè m klike sou li, w ap wè l ap mache la a, epi mwen monte l, se antecedente m ta pral pran, mwen ale m klike sou antecedente, wè, m klike sou li. Lè m klike sou li, li di m certifica antecedente fines particulares. Li di m si se yon bagay patikilye, li mande m si se yon sètifika fines especial, gen youn ki espesyal. Li mande m tou si certificado hoja vida de conductor. Li bay 3, ou di se kòm etandone se premye a m bezwen, mwen fleche l. Mwen fleche l la a, epi lè m fin fleche li, lè m fin fleche l, Mwen te gentan genyen email mwen la, paske l pral mande w email ou. Se sa k fè m di nou isi a, email la sipè, sipè enpòtan. Sa vle di yon moun ki isi a ki pa fè email, ou kreye pwoblèm. W ap wè email mwen te gentan la, Dienel Georges, w ap wè l anba, dienelgeorges@gmail.com. Yo mande m pou m mete l 2 fwa. Men m fin mete l anlè, anba l mande m pou m konfime l. Kòm email mwen te gentan la, èske m bezwen retire l pou m ekri l pou ou? M pa kwè tout sa bezwen. W ap wè, ou ekri email ou nan premye a, anba li di m, li di m konsa, konfime email mwen an. Li di m konfime email mwen an, epi m di, mwen ekri menm email lan la, epi l di m kontinye. Èske m bezwen fè yon ti bak pou nou? Èske m bezwen fè yon ti bak pou nou? Pou n konprann. Mwen menm, rèv mwen se anpeche moun manje lajan isi a pou granmesi. Sa vle di, nèg yo gon bagay la isi an, nenpòt ti bagay se yon 10,000, nenpòt ti bagay se yon 5,000. Se sa. Ban m fè yon ti retounen pou nou ankò. Mwen retounen. Retounen. Ou ka fè l nan telefòn ou. Ou ka fè l nan konpitè w. La a m nan konpitè, konsa tou m ka fè l nan telefòn nan pou ou. N al ale. Telefòn ki nan men w lan se yon telefòn ki trè entèlijan. Ebyen, itilize l. Mwen ale la a, mwen klike sou Google. M ale sou Google. Mwen ekri Certificado en de antecedente. Kòm etan done li te gentan ekri la mwen m te gentan gen l ekri nan computer mwen, mwen nèk ale mwen klike sou certificat antecedente. Si lè ou mete nan telefòn ou wè l tou, ou fè l menm jan. Kòm etan done m gen clave única, talè a m te pran certificat de antecedente de registro civil, kounye a la mwen menm m ka klike sou Chile Atiende paske m pa gen pwoblèm paske m gen clave única. Mwen klike sou li. Li ban m menm pwosesis lan. Ou wè sa m di w lan? Li ban m menm pwosesis lan. Li pa gen pase akote ladan l, se menm pwosesis lan. Men la a, li pral mande m clave única. Ebyen ou menm kounye a, kòm gen anpil moun ki pa gen clave única, wè la kounye a kote m ta prale, w ap gade m ta pral nan pati sa ki make obtener el certificado. M ta pral klike sou li, wè kote li fleche, li di m obtener el certificado, m t ap klike sou li. Wè? Nèk m fin klike sou li la a, li monte. Kounye a la, li mande m pou m mete rut mwen avèk clave única sèlman. Nèk ke m fin mete rut mwen, mwen mete clave única m, mwen klike sou li, tout bagay gentan oke pou m te genyen l, pa Chile Atiende. Ban m retounen pou nou ka ale nan pwosesis registro civil la ki pi fasil, ou menm ki poko gen. La m fè l pou ni moun ki gen clave única deja, ni moun ki pa genyen clave única. Mèsi tout moun ki deja konekte live lan. E mèsi tout moun ki konekte live lan, ou menm ki anba seyans yo, ou menm tou ki moute e ou menm tou, gon zanmi k ap korije m la wi, k ap korije m nan espanyòl la. Ayisyen se sèl sa, se sèl sa nou pi fò. Nan korije moun. Ebyen, n ale la, mwen pran pati registro civil la, mwen pran pati registro civil la, mwen klike sou li. Ki pi fasil pou ou menm ki poko genyen l. Epi mwen desann la a, kòm etan done se antecedente a, mwen klike sou antecedente a. Lè m fin klike sou li, premye pati an se li pou, bon, ban m pa di w, men pran premye pati a ki make Certificado Antecedente Fines Particulares. Epi m klike sou li. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li konnya, lè m klike sou li konnya, li voye m dirèkteman kòm etan done m te gentan gen imèl mwen deja. W ap wè sa m di w lan? Mwen ale la, mwen, si m pa t gen imèl ki te ekri, m t ap ekri imèl la la, m t ap ekri dienelgeorges@gmail.com la, m t ap ale la ankò, mwen konfime l, epi kounye a mwen ale, mwen fè kontinye. Mwen fè kontinye. Lè m fin fè kontinye, li li mesaj mwen an, epi l di m finalize l. Kòm etan done m te fè l avèk kont Gmail mwen, yn fwa m pran finalize, wè m peze finalize, rapid vit yo gentan voye yon mesaj pou mwen sou Gmail mwen nan telefòn mwen. Yo gentan voye, mèsi avèk Lumenes Agnas, mèsi nèg lakay mwen, mèsi Sifen Jòj pitit frè mwen, ti frè mwen, mèsi Bè Guito, Bè Guito, mèsi tout moun ki konekte nou la. Yo gentan voye imèl pou mwen, yo di m Dienel Georges, li prè. Ann ale kounye a pou FONASA. Ann ale pou FONASA. Kounye a la, sa m ap bezwen. Si m gen konpitè lakay mwen, si m gen enprimant lakay mwen, m nèk enprime li. Ou di mwens, kounye a la, si se yon patwon travay ke ou pral voye pou li, ou nèk eskane l sou telefòn ou. Ou konnen kòman pou eskane l nan telefòn ou. Si se nan konpitè, ou eskane l sou konpitè a, ou voye l pa fòm PDF nan telefòn ou. Epi, ou di ou pran l pa yon jump, kòm ou pran l pa yon kab tou. Epi ou tou voye l bay patwon travay lan. Ni sètifika antecedente, ni sètifika FONASA, ni sètifika AFP ke yo mande souvan lè ou pral travay, se yon choz ki fasil, easy, moun pa bezwen manje kòb ou pou sa. Ann fon retounen kounye a, nou pral pale kounye a de FONASA. Antecedente a, nou fin avèk sa, nou fèmen dosye a. M ale sou menm Google la ankò, mwen ekri certificado de FONASA. Mwen te gentan genyen l la a, mwen klike sou certificado de FONASA. Ale, nou klike, pap, nou fè klik la, epi l monte. Li di m certificado de afiliación de FONASA. Certificado de afiliación de FONASA, Chile Atiende. Li di m certificado de, n ap desann, n ap desann. Wè, wè tout sa yo ye. Men kòm etan de kisa m bezwen, se premye a ki se certificado de afiliación de FONASA. Se li m bezwen, e pa vre? Yn fwa se li m bezwen, mwen pa nan pakèt pas akote, mwen nèk moute sou telefòn mwen. E sou telefòn oubyen sou konpitè kote m ap fè l la, mwen klike sou li. Mwen klike sou li rapid. Lè m fin klike sou li, wè sa m di w lan? Lè m fin klike sou li, epi li bay mwen la kote pou ke mwen fè tramite ke m pral fè a. Trè fasil. Li pa gen yon pakèt pas akote ladan l pou w pral kite moun bezwen manje lajan w. Non. Ou pa bezwen kite moun manje lajan w pou sa. Li di w antre RUT ou, li di w antre nimewo seri w, wè sa m di w lan, ou fin antre l, epi ou klike sou No soy un robot, epi w ale ou fè engrese, ingresar dato. Trè fasil. Ou pa bezwen kite moun ap manje yon 5000 goud. Sa vle di nou vin chèche lavi menm fason. Wè sa m di w lan? Nou vin chèche kòb, ti kòb la menm fason. Sa vle di ou gen telefòn nan nan men w, ou ka fafò w, nèke ou se yon moun ki pa louvri entelijans ou, epi ou kite moun ap manje lajan. Poukisa m pa tou retire pa m nan? Se paske m te retire l deja, mwen pa bezwen ap nwi, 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 m te retire l deja. Fasil. Zakò di w sèvis an liy. Ou gen 360 pwosesis ke ou ka fè avèk klavye Onica la. Sa fè m mande w, m mande nou, silvouplè al fè l. Mwen pral montre nou kòman pou n aktive l tou, piske gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo aktive l. Gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo aktive l. Ebyen, nou pral montre w kòman pou aktive l pou ke ou pa nan pale anpil, pou ke ou pa nan pwoblèm avèk raketè Chili. Paske, m pa ba w manti, nèg yo Chili, se sa yo fè, se fè rakèt sou nou. Dan le ka kontrè, pou w kapab retire AFP a, li diferan, paske fòk ou gen kle AFP a. Sinon, yo p ap ba w aksè pou retire l. Se li menm li vrèman diferan. Ou wè sa m di w lan? Li vrèman diferan. Sa fè li menm li obligasyon pou ke ou kapab, pou ke ou genyen sa ki rele klavye Onica a pou li. Paske si ou pa genyen l, yo p ap ba w aksè pou retire klavye Onica. Paske, poukisa? Padon, AFP a. Paske AFP a diferan ke tout. Se sa m bezwen nou konnen. Paske, egzanp, ban m pran yon grenn egzanp pou nou, gen anpil moun ki ay fè klavye AFP yo, epi yo lage l nenpòt kote. Klavye AFP nou, nou pa ka lage l nenpòt kote. Poukisa? Sa k fè si yon moun fè l pou ou, ou dwe chanje l. Paske avèk klavye AFP a, pa egzanp, si w ap fè tramite kay, si w ap fè ki lòt tramite ankò nou te ka di, e ki lòt tramite ankò, egzanp, si w pral achte yon machin isi a kredi, egzanp, w ap achte yon machin pou 10 milyon peso, yo mande w pou bay 2 milyon kòm pye, pou w peye kòb la pa kota. Ebyen, nèke yn fwa yo gen kle AFP w, yo wè kòman FONASA w peye, yo wè tout bagay. Sa vle di klavye, kle AFP w. Mwen pa t konnen, mwen se yon fan. Si. Zanmi m, sa vle di li trè trè enpòtan aske pou ke nou konnen e sa pa lage klavye. Lè fini, modpas nou fò n trè pridan, modpas nou. Gen yon bagay ke m pa te genyen pou m te pale jodi an, men pandan m ladann, m pral fè yon ti retounen ankò pou ke nou wè l byen. Mwen renmen fè afè m 2 fwa, 3 fwa pou wè l trè trè byen. Mwen fè l jodi a, pou n viv li, m te di m ap fè ti videyo an, m oblije pa met kamera sou mwen jodi a pou n viv li, de manyè aske pou n konnen l. Moun ki genyen Cuenta RUT ki make viza yo Chili, m pa t gen sa kòm pwen ke m te dwe debat nan emisyon an, men ki pandan l vin nan tèt mwen se trè trè enpòtan, ban m fè yon ti pale avèk nou de sa. Mes chers frères et sœurs, Ti kòb pa fasil pou fèt nan peyi Chili. Mwen menm yo pirate kont mwen la, chans mwen, yo pran egzanp, yo pran 10,000 peso chak 3 semèn. Kounye a m oblije, lè yo voye yon kòb pou mwen, yo peye m sou cuenta RUT mwen, se yon moun voye yon kòb pou mwen, m oblije retire l rapid pou m voye sou cuenta RUT mwen, paske sa k koz sa, yo pirate kont mwen, yo pran 10,000 goud, chak 3 semèn yo pran 10,000 goud sou kont mwen. Ban m pale ou kòman ou ka pran l. Moun k ap achte sou entènèt yo, pa bliye lè w ap achte sou entènèt, sou kat nou fè ki make viza a, nou gen aksè pou achte sou entènèt ladan li, ou nèk mete kòb sou RUT ou achte, yo mande w tout enfòmasyon w. Bagay yo konn fè w ankò, yo mande w èske w ap, yo di w guarda. Sa fè, si w pa pale lang lan, tout sa ou pa konprann fè bak nan konpitè ou dimwens fè bak nan telefòn ki nan men w lan. Lè yo mande w, yo di w guarda datos, ki se èske w ap toujou kite tout enfòmasyon w yo la, menm sa k pase m nan konpitè m lan la, sa vle di yn fwa mwen te guarda, guarda datos, guarda datos, yn fwa m te sere tout enfòmasyon m nan konpitè an, lè m ap fon tramite nan konpitè ankò, m pa bezwen mete ni email mwen, sèlman root mwen m mete. Okontrè, si m te guarda tout nèt, mwen menm root mwen m pa t ap oblije mete. Mwen di nou, lè n ap fon tramite, lè n ap achte, egzanp, ou ka wè yon bèl tenis sou entènèt, m pa di w pa achte l, men lè w ap achte l, pa sere kote ki di guarda datos, pa klike sou ti flèch sa a. Dezyèm bagay ke nou bezwen fè ankò, ti chif yo, nou wè ki dèyè anba kote ki make viza, se li konfime lè n ap achte, lè nou fin rantre, lè nou fin rantre seri an, 3 ti chif ki dèyè an, dimwens, kay pa 4 li ye, kanè m pa nan men m la non, bous mwen pa nan men m. M kwè se 4 li ye. W ap wè chilyen yo tepe l avèk yon ti tep nwa. Egzanp, lè w al pran yon kat, yon kòb nan Caja Vecina, lè w al, lè w ap, lè w al achte yon bagay, w ap peye sou kont ou, moun nan pran kat la nan men w, depi l vire l, li gentan gen kontwòl li. Yon dezyèm fwa konnen w vini, li pran, li gentan pran seri an, e konnen yo entèlijan anpil. Depi l genyen l, li kapab achte 2 milyon, 2 milyon, tout sa w gen sou kont ou, l ap pran l. L ap achte sou li. Kounye a la, si m di sa, fòk mwen di nou kisa nou dwe fè. Mèsi anpil, e Bè Gito e Nikès. Bondye beni w, mon frè. Bondye beni, e, bon, emisyon sa pa emisyon evanjelik la, men kanmenm, nou pa ka pa di Bondye beni tout moun. Wisnet Gracier, Gracien, Bondye beni w, sister. Bondye beni kouzin nou Teramise Prud'homme e tout moun ki konekte nou. E Aniel Sévère, sa fè nou plezi, monchè, mèsi paske w konekte. Mwen panse ke n ap fè travay sa, se pou e mwens moun ekri nou, e, Frè Dieunel, Frè Dieunel, Frè Dieunel, retire l pou mwen. Ou ka retire l tou. Lè w ap mande m pou m retire l kòm w vin pran m pou yon dye. Poutan se bagay la tou senp ou ka fè l. Mwen pral retounen ankò. Mwen pral fè li jan sèvitè a mande li. Men antretan, kite mwen e fon ti kontinye, e kite m kontinye esplike w sa m ap esplike w la. Si yo pirate kont ou, gen 2 fason pou pase rapid. Premye fason an se al bloke l. Di l pèdi, ou vin refè yon lòt. Sa se youn nan fason. Dezyèm fason, si yo gentan pran pil kòb sou ou, pati egzanp mwen menm, yo gentan pran anviwon 90 000 peso sou kont mwen. Yo gentan pran anviwon 90 000 peso. W ap ale dirèkteman nan yon biwo lapolis. Lè ou rive nan biwo lapolis lan, y ap voye w nan sa ki rele fiskalizasyon. E biwo sa twouve li apre ou fin kite, apre ou fin kite Santa Ana, bon, e nan Linde a, nan Linde a. M bliye kote li egzakteman, men y ap voye w, y ap ba w adrès lan, sa pral depann de ki zòn ou ye tou. Ebyen, pou w al fè plent lan, lè w fin fè plent lan, pou yo voye yon manda ba bank lan, pou yo remèt ou kòb. Men tou, se pou 10 000, 20 000 peso ou pa vle fè l, li ankò mye ou e pridan ou ale ou fè l. An nou retounen ankò pou moun ki fèk monte anba live lan, ki bezwen konnen kòman ou ka retire yon sètifika FONASA, kòman ou kapab retire yon sètifika matrimonio pou moun ki marye isi an, kòman ou ka retire yon sètifika antecedente, kòman ou ka aktive yon clave única. Jodi an, m pa gen chans pou m montre nou kòman pou nou aktive clave única la, paske pou aktive yon clave única, yo mande egzanp, tankou mwen menm m pa ka aktive l, m pa ka montre nou la paske yo pral mande m pou m antre kòd pa m nan, mwen gentan aktive deja, yo pa ban m aksè pou m monte sou li. An nou retounen ankò pou m ale ansanm avèk nou, pou n viv li, pou n sispann kite raketè Chili manje lajan nou. Bon, bon nèg ki pa sou travay, se achte yon plan met lakay yo, achte yon plan met lakay yo, epi yo ap fè kòb sou moun ki pa jwe sou entèlijans yo pandan. Telefòn tout moun k ap tande m la gen yon Google sou li. Tout moun k ap tande m la gen Google. Pa egzanp, li ka, egzanp, ban m pran, ban m tounen dèyè nèt pou m montre w yon bagay. Ban m tounen dèyè nèt. Ban m tounen dèyè pou m montre w yon bagay. Ban m fèmen nèt. Ban m fèmen konpitè m nan nèt. M fèmen nèt. M fèmen nèt. Ban m fèmen montre w yon bagay. Pa m nan, Google mwen an, pa egzanp la, w ap wè Google pa m nan, li pa nòmal. Lè m klike sou Google la, men kisa l ban m. W ap wè la kisa l ban mwen. Wè kisa l ban m, li voye m sou Yahoo. Eben, dèske l voye m sou Yahoo, e menm bagay la. Menm kout bwa a. M ale kounye a, m ekri Google. Yn fwa m te gentan ekri Google, li gentan monte. Mwen klike sou Google. Mwen klike sou Google. Mwen fin klike sou Google la a. Epi, w ap ale sou www.google, w ap wè l, www.google.com, e gon pakèt ti bagay dèyè do li, e je granmoun nan pa twò bon, epi m klike sou sa la. Wè, m klike sou sa la. Konpitè sa w ap fè la konpitè. Wè, m klike sou li. Mwen fin klike sou li la a, li voye m sou Google nòmalman. Mwen ale andan Google la, mwen ekri sètifika antesedante. Ou di mwen si sètifika, sètifika de FONASA m bezwen, ou di mwen si m bezwen sètifika AFP a, wè sa m di w lan, AFP, mwen ale, mwen klike sou sa ke m bezwen an. Mwen klike sou sa ke m bezwen, sètifika ke m bezwen sou Google la, e mwen tounen di w ankò, e pou antesedante, e pou FONASA, ou pa menm bezwen gen clave única, ou ka retire l sou telefòn nan. Mwen ale sou antesedante, m klike, m fè paw! M voye l ale. M di entènèt al chèche l pou mwen. Li di m, sètifika antesedante para Chile Atiende. Si w pa gen clave única, pa pran pati sa a. Ou ale nan sètifika antesedante ki se dezyèm nan, Antecedentes, Registro Civil. Mwen klike sou dezyèm nan piske se li ki ban m aksè pou m pran l san m pa genyen yon clave única si m poko aktive clave única mwen. Mwen kapab retire, si travay mwen mande mwen yon antecedente, mwen kapab retire l la san ke m poko gen clave única, m ka gentan fè sa. Piske sa, sa, dokiman sa, pou moun k ap swiv mwen petèt ki Ayiti, certificado de antecedentes, ki sa li ye? Se sa yo rele bòn vye mès la. Yo ba ou l pou 60 jou isi an. Pou 2 mwa. 60 jou, e pa vre, men se wi 2 mwa yo bay li. Oswa yon mwa, m pa raple m non, m pa vle fè manti. Se oubyen yo bay li pou yon mwa, oudimwens 2 mwa. Men m plis kwè se 60 jou. Paske twa ka dokiman isi a se yon mwa, 2 mwa, yon mwa, 2 mwa. Men, m pa vle fè manti, men yo bay li pou antre yon mwa oudimwens 2 mwa. Ebyen, chak travay ou pral ladann isi yo mande w li. Poukisa yo mande w li? Se pou yo wè èske ou pa nan vòl isi a. Se pou yo wè èske ou pa nan ou pa gen bagay ke ou ladann. Ou pa gen ou pa gen kèk ti kèk ti bagay akote ke ou ladann nan peyi a. Se sa k fè yo mande w li. Ebyen kounye a la, kisa w fè? Humm kisa ou fè? Sa a son dokiman, egzanp yon moun ki pap travay, son dokiman ki egzijib. Egzijib, chak mwa l fini, al fè youn met lakay ou paske tout travay wap rantre ladann dan sè dènye tan mande w li. Sitou nan konstriksyon. Yo fè w voye l avan. Sa a wap gade la a, certificado de antecedente. Mwen pran registro civil la, pliske se li k banm aksè pou mwen rete sou Google mwen, san ke m pa bezwen genyen clave única. M klike sou li. Entènèt la di m l ap chèche l pou mwen, m ap tann, m ap espere. M espere entènèt la vini. Yo di m la total zewo lajan. Ou wè? Zewo lajan, men li zewo lajan, total zewo dola, zewo peso. Carro de certifica, de certificado, zewo lajan. Dan le ka kontrè, si w al retire l nan registro civil, kòm kwa yo wè, paske Chili la l ap fè kòb sou moun ki pa entèlijan. Yn fwa yo wè ou pa entèlijan, sa avè w pou yo fè kòb, y ap fè kòb la sou ou. Enben kounye a, si w ale, y ap pran 1050 peso nan ou, nan men w. Lontan, 1050 peso a te 2 dola. Kounye a, li pa twò kòb, se 1 dola, paske nou konnen la, jodi an la se 815 peso, m wè l, m sot wè l. 815 peso pou genyen, pou voye 1000 dola ameriken Ayiti jodi an. E l te pi wo. Ebyen bon, ebyen, men si son moun ou di, ou rele sou yon raketè Chili, ou rele yon nèg ki pa respekte tèt li, yon nèg ki vle fè tout sou moun, ou rele, kote ou wè l make zewo la, ou rele l, li di, anhen bro, e kòm se ou, Ayisyen toujou gen pwoblèm. Depi y ap blo, yo di kòm se ou. Depi ou tande Ayisyen di kòm se ou, konnen ou pran nan miray. Sa fè mwen menm, depi ou di kòm di frè m, an nou fè l biznis k ap fèt, an nou fè l nan biznis. M pa nan kòm se mwen. Depi ou tande pastè a di w kòm se ou, chire. Depi ou tande frè a di w kòm se ou, kòm se ou mon frè. M pa nan kòm se ou brother. N ap fè biznis, biznis rete biznis. M ap vann ou diri, diri m ap vann ou. W ap achte, hein, kòm se mwen frè Dinel fè yon bagay pou mwen. Non sèvant. Pa gen bagay konsa. N ap biznis k ap fèt. Konsa m di w lan se biznis. Kounye a la a, mwen menm ki konnen si m t achte l pou 15 goud, e m ap vann ou li, mwen kapab fè yon ti kòb, e kounye a m di bon, m ap ba ou li e pou 17 goud, m konnen m fè 2 goud. An nou ale. Kiyès m te bezwen? Mwen te bezwen, egzanp, ou wè tout dokiman ou ka retire. Egzanp, pou timoun ki fèt isi a, nacimiento ki se sètifika de nesans ou, rapid. Matrimonio, egzanp, mwen menm ki te remarye isi a, pou m te oblije remarye isi, de manyè aske pou ke lè m ap fè tramite pou m pa nan kouri monte nan anbasad chak jou, m te oblije remarye isi a. Si m klike la, mwen mete RUT mwen, sètifika maryaj mwen ap tou monte. Men sa nou manke Ayiti a. Antecedente, ki se antecedente a, ki se sa nou rele, men sa ou wè Ayiti, nèg yo oblije ap pran yon pakèt tan pou li a, enben la nan telefòn mwen, m kapab retire l avèk yon plan 10 goud ke m te fè, mwen te kapab retire l. Eskize mwen, mwen te kapab retire l. Jenelson, ou te ka mete yon ti mizik pou mwen, Sonson, pandan m pral fè yon bagay la, m ap pran ti tan la avèk moun yo. Eskize mwen, moun yo, eskize mwen, eskize mwen, bon, sorry. 1, 2, M ap ba moun la fè mwen. Byen. Twòp nasyon imilye nou, twòp nasyon pa vle wè nou, twòp nasyon kritike. Byen, twòp nasyon kritike n, la vwa de Ti Ga Santimantal, e lè le Nòdezyen, le Nòdezyen, misye fèt Dosmon nan zòn Boulos te di se la e fèt la. Se la, Mòn Koukou, se la atis sa sòti. E se yon jèn Wanamenten ki fò, ki konn chante anpil. Men elas, dèske lavi an se konsa l ye, misye toujou, e bon, se biznis li fè pou l met tèt li deyò, men mizik la pa rapòte l. Nou ap raple w ke Ti Gas sa te patisipe nan Digital, nan Digicel Stars, si m raple m an 2000, yon bagay 2000, 2011, 12, 13, bagay sa, m pa raple mwen. Misye ki te sanse rive nan final, men yo te jete misye pou nèg, pou nèg andeyò. Misye tonbe pou nèg andeyò, e Malolo, e Malolo, wi, Malolo, Malolo kriye alepòk paske lè l wè Ti Gas ap tonbe paske li di nan, ou wè nan Ti Gas yon ti nè salvan. E vrèman, m pral pèmèt tande mizik la aprè w ap tande sa. An nou ale! Mwen te remarye isi jan m te di nou, si m t ap, si m t ap pran nacimiento pou ak de nesans timoun mwen, m nèk rantre RUT pitit mwen an la, ak de nesans lan tou moute. Matrimonio nenpòt moun ki marye isi an, ou rantre, ou rantre egzanp, ou rantre egzanp, RUT ou, li tou monte, sètifika maryaj ou tou moute, tou legalize, ou pa bezwen pase nan biwo DCPJ, nan tout biwo Ayiti, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Discapacidad, se pou moun ki gen, sa vle di gen moun ki gen sètifika enkapasite, sa vle di moun ki gen domaj sou yo. Kote moun nan chita lakay li, li monte nan telefòn li. Veyikil. Vehículos, ki se veyikil, machin, moun nan tou retire sètifika machin yo mande an. Egzanp, si w pral peye, egzanp, si w te pran nan tag, bagay sa yo, lè nou pale de tag, taks ou gen pou peye yo, ou pa bezwen al pase nan biwo, ou nèke monte. An nou fè sa nou bezwen fè a pou ke nou pa nan pale anpil. Mwen te di l, n ale la a, mwen pran antecedente. Sa nèg yo pa ka fè Ayiti a. Sa moun y ap manje yon pakèt lajan ba. Sa Bezlen kite Ayiti pou Chili la pou li podyab. Bezlen kite Chili depi an jiyè, men aktyèlman Bezlen Ayiti. Bezlen pèdi travay li. Bezlen nan pwoblèm avèk patant biznis li. Bezlen te nan yon bon djòb li pèdi li. Pou sa, men pou sa, pou sa nan telefòn mwen la m retire l. M pa vin blaze peyi m non, men fò m di mesye yo yo bezwen travay plis. Mwen pran premye a ki se particulares. Se li ke m bezwen, mwen nèke klike sou li. Mwen nèke klike sou li. Ale, mwen klike sou premye a. Pow, epi l ale. Epi, li mande m RUT mwen la. Mwen ale la a, mwen ale la a, mwen ekri RUT mwen. Wè, mwen ekri RUT mwen. On dirè m te pran bachiller a tande, sa vle mande m RUT. Mwen ekri RUT mwen ki se 25. Ann ale, Dinelson te ka ekri pou mwen pitit mwen. 25 500 ki se RUT mwen. 25 500, eskize m. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ekri pou mwen, Sonson. 25 500. 25. Lè w gen pitit ki kòmanse k ap ekri pou ou, w a konprann. 25 500, 505, 1, 2 0. Mwen t ale. E 473. 473. Misye pi alèz nan espanyòl la. Avèk lè lapli. 473. Non, 473. 7, 7 3. 7 3. 7 3 guion 5. Ou mèt mete 5 lan, 5 lan konsa. 5 lan. Epi la, m desann kounye a la. Mwen desann la, mwen ekri RUT mwen. Mwen ekri, mwen, non, mwen ekri clave única ki se trè enpòtan, se sa ke n bezwen al fè a. Dèske m rantre clave única a, m pa bezwen kite w konnen kòd clave única mwen. Clave única a, mwen di nou l deja, Klavye Onika a, li, lè w ap aktive l, mwen pral montre n kòman pou aktive l tou. Nan klavye Onika a, nan travay mwen lòt jou m wè yon nèg k ap manje yon 5000 goud nèg lan, bon m pa ka di non, gentan pran nan men l, m pa pral fè Ayisyen gen politik avè m. M pa pral fè Ayisyen fè politik avè mwen. Li pran 5000 goud pou l aktive klavye Onika pou li. Pandan klavye Onika, li pa gen anyen, ou nèk monte sou Google, ou ale kote ki di aktive klavye Onika a, ou rantre, m ap pral montre n kòman pou n fè l pou Ayisyen pa manje lajan nou ankò non. Ou rantre kòd yo te ba ou an, ou fin rantre kòd yo te ba ou an, ou rantre kounye a nouvo kòd ke w ap mete a, ki se kòd sekrè w la, sa nou rele, sa nou rele klavye a, ou di mwen sa k rele kòd sekrè, kòd manje kòchon medam yo mete sou kòd telefòn yo, mesye mete pou madanm yo pa konnen, ou rantre l, epi li ba w tout pwosesis yo, ou fin avè w, anyen, 5000 goud on kanpe, on kanpe, li bwè 5000 goud nan men lòt la. Men frè Dinèl Jwa koupe tout bagay sa yo. Tout moun ki abòne, ki zanmi paj sa a, ou pa menm zanmi paj la, ou pa menm abòne non. Enfòmasyon ap toujou la, si w vle vin monte vin pran l san w pa abòne, biznis pa w. Men si w vle rann nou sèvis la abòne l tou, ou fè l. N ale la a, mwen ekri e rout mwen kounye a. Badan mwen ekri klavye Onika mwen. E mwen ekri li, ou pa bezwen konn kiyès li ye, mwen ekri l, m fin ekri l. Èske m sonje l byen? Ya, m sonje l. Ya, m fin ekri l, epi l di m, m ale la, e di m, autentical. Autentical. An espanyòl ap di w autentical. M di l jan li a pou autentical. Li ekri A U T E N T I C C A R. Pou lè w wè yo pa gen pwoblèm avè l. Autentical. Paske nou konnen lè w di auto se O li ye. Se A U. Epi m klike sou li. M klike sou li men li t ap telechaje la. Li ki tap telechaje. Gen plizyè fason ou ka retire l. Se oubyen ou pran li pa klavye Onika, oubyen ou pran l la. Epi la a, jan n te di an, mwen te gentan gen tout afè m ki te la a, mwen ale m fè kontinye. Kòm talè a m te fè l deja, mwen pa bezwen fè l pou m al kreye pwoblèm. Kisa m bezwen fè pou nou ankò? Kisa m pa fè pou nou ankò? Misye gen nan rakèt yo a gen pwoblèm avè m, men ou menm panse ke ou dwe mete entèlijan w deyò. Mwen renmen nou anpil. Jodi a m pap rete. Jodi a m pap rete. Piske mwen vrèman fatige. Yè aswè a m pa al travay. E m pa vle fè videyo a twò long tou. Pou ke lè ou bezwen retire afè w, afè pa m sa fè lontan wi. E se kiyès sa Dorely James? Ah ok afè pa m. E radyo, e radyo Laventura. E radyo pa m, afè pa m. Sa e DJ radyo a, e moun ki te enstale radyo sa pou mwen. E moun pa mwen. Moun sa yo se moun pa mwen, nèg sa yo se afè pa m, moun ki renmen Dieunel Georges anpil. Nèg Gonayiv, m pa m rekonèt yo. Isi an m gon pakèt zanmi, nèg yo renmen m anpil. Mesye mèsi pou lanmou ke nou gen pou mwen. Mèsi pou respè ke nou gen pou mwen. E respè ke nou gen pou mwen, respè ke m bay tèt mwen epi nou nou bay mwen respè a repwosite. Mèsi anpil. E sa e sa vrèman sa vrèman fè m plezi. E yon gwoup nèg Gonayiv, yon gwoup nèg Pòtoprens. Nan travay la tou m rive. Monchè, mesye, lè w fè espò li bon menn. M rive nan travay la, yon gwoup zanmi, mesye yo e te di yo te konn ap gade m sou Facebook jounen jodi an y ap viv avè m, nèg yo kontan, nèg yo ap manje avè m, nèg yo ap achte ji pou mwen. Jòj, monchè w travay pou nou, mèsi anpil mesye. Gen bon Ayisyen Chili, gen bon Ayisyen tou. Gen bon Ayisyen malgre tou. Gen bon Ayisyen Chili, bon ti bagay, moun respè. Nèg ki pap fè tenten pou tenten, e moun sa yo m renmen yo anpil, nèg yo pap fè tenten pou tenten, e nèg yo, nèg yo, nèg yo fè w fyè paske w t Ayisyen. Nèg yo fè w fyè paske w t Ayisyen. Ebyen, mwen panse ke mwen te fè yon bon ti, e m fè yon bon ti pale avè w la a. Mwen pale nou de, jodi a mwen pa gen chans pou wè vizaj la. E gen moun k ap di yo pa wè vizaj frè Dieunel jodi a. E pa tout lè pou ap wè vizaj mwen, ou wè vizaj mwen chak jou prèske nan mikwo. E nou te vini pou nou te esplike w ti bagay sa. Like paj radyo an, like li. Sa vle di, lè m di like la nan anglè wi, ou peze ti bouton ki di, e ti bouton ki di, e kote ki make respè a, ou peze, ou peze pow. Epi kounye a, si w ale sou paj YouTube lan, gon ti klòch, ou peze ti klòch la, li sonnen king! Depi w fin peze li sonnen king konsa, sa vle di w abòne avèk li, w ap gen notifikasyon yo. Fè l. Se trè enpòtan. Gen Ayisyen k ap nèke vin pran enfòmasyon yo, men kanta pou ke li e fon efò. Menm on jou, li di, a monchè ma fè nèg la gran nèg sou YouTube, ma fè l gran nèg sou Facebook, men ou menm ou bay tout tan w pou li, ou bay tout tan w pou ke ou travay ansanm avèk li. Mwen kontan anpil pou m te la avèk nou jodi an. Yo rele m Dienel Georges, le personnage et la personnalité, le père de jumelle. E la radio c'est Télé Génie, et l'émission c'est L'espace Vérité, je suis le Nordésien natif natal. M toujou fyè pou m di m se Nòdezyen, nèg Nòdès, nèg andeyò, nèg anwo nan mòn nan. Se la n sòti, n ap viv nan peyi Chili, e mwen kontan pou m te pote ti videyo sa trè kout pou ou, pou te ka viv kòman pou w retire yon antesedante, Kòman pou retire yon, kòman m te ka di sa ankò, kòman pou retire sètifika FONASA ou, kòman pou retire. Se menm pwosesis la ni pou FONASA, ni pou antesedan, menm bagay la. Menm bagay, menm kout bwa. Sa vle di ou pa bezwen kite moun ap manje ti kòb ou pou sa. Babay tout moun, n a kwaze lendi pou emisyon Kwazad Espirityèl, emisyon evanjelik la. Men kanta pou yon espas verite konsa, se pral pou samdi. Samdi si Dye vle, si Papa Bondye prete nou lavi, n ap pote pou ou, n ap pote pou ou kòman pou aktive Clave Única. M ap priye Bondye pou m gentan jwenn yon moun k al fè l, ki pa konn kòman pou l aktive l, epi mwen menm m ap vini pou m vin aktive l pou ou, pou konnen kòman pou fè l pou ti nèg gatè a pa manje ti swèldo w ap touche lemwa. Erwens Accimé m ap swiv ou frè m, mèsi anpil, sonje ou dwe m mizik la. Jodi a pa gen mizik kouzin mwen, Rony Zone se pa sa monchè. Yon moun ki di se pa sa, m pa bon, m pa konn sou kisa l ap pale, se pa sa monchè. Èske se yon bagay m di l di m se pa sa? Bon m pa konnen non. Sa m di ou di se pa sa sèvitè, m pa konnen. Mwen m pa gen pwoblèm non pou rale zòrèy mwen. Pa gen pwoblèm pou rale zòrèy mwen. Sof ke lè n ap bay yon enfòmasyon nou konfime l. Tout sa frè Denel Georges vin di nan mikwo, li konfime l. Si m pa konnen l, m pa pale de li. Depi m pa konnen l, m p ap pale de li. Mwen asime responsablite m pou m rete yon moun ki kenbe pawòl. Depi l pa bon, m p ap di l. Se pa sèl emisyon Espas Verite m prezante, mwen gen yon, kòman m te ka di sa, yon etikèt kretyen sou mwen, e pa Chili ki fè m kretyen. Mwen aksepte Kris depi an 2001, mwen dan legliz. Sa vle di ou pral wè karyè mwen dan legliz. Nou fon karyè e moun te gen respè pou nou nan mikwo depi Ayiti. Se pa Chili n ap kenbe mikwo radyo. Nou pase nan 3 pi gwo radyo gen Wanament. Nou pa pral vin fè tenten la sou Facebook pou moun ki te kwè nan mwen yo a pral vin di m monchè e gade sa k rive. Sa k fè nou toujou fè efò depi n di yon bagay Chili. Egzanp, m ap konfime sa pou ou la a. E nan aktivite k ap pase isi yo, m ap gen pou m pale nou sa a, plis nou wè yo brile plis lidè l yo, pa egzanp, nou wè yo brile plis Alvi yo, pa egzanp, ebyen poukisa? Se paske prezidan peyi a, nous voulons parler de Sebastián Piñera, menm jan Ayiti n ap di Boulos, Dimitri Vorbe et tant d'autres lòt moun yo pa peye sa k rele franchiz dwane a, ebyen lidè l pa peye franchiz dwane. Lidè l pa peye segoulo e kòman m te ka esplike w sa? Lidè l peye ti bagay men l pa peye l jeneral paske prezidan peyi an genyen yon afè de 35 a 40 pousan nan lidè l. Sa vle di e pa paske l prezidan non, depi anvan l te prezidan. Enfòmasyon konfime. Lòt enfòmasyon ke ou bezwen konnen si w ap viv nan peyi Chili tou, aktyèlman la a, nan 2 dènye mwa sa yo la a, yo estime ke Anpil etranje kite peyi a. Mwens etranje antre ke sa ki ale. E yo di son kou di li ye pou yo. Enfòmasyon w dwe konnen ankò, lameri, sa fè m di nou itilize telefòn nan pou n chèche enfòmasyon. Lameri Las Condes, piske nou konnen Las Condes se premye vil nan peyi Chili, vil kote tout gran nèg rete, vil kote ou jwenn kèk nan yo k pale ti fransè yo. E la a se yon zòn boujwa, e se la prezidan rete tou. Ebyen, lameri Las Condes fè kado avèk lameri Santa Rosa 100 milyon de peso. Èske w tande sa m di w la? M ap redi l pou w ankò. 100 milyon de peso. Lameri Las Condes fè kado, piske w konnen Las Condes yo pa brile bagay. Ebyen, dèske yo brile kèk bagay nan Santa Rosa, lameri a fè kado kòb sa a. Èske w te konnen tou, ou dwe konn ti enfòmasyon sa pa m ale. Èske w te konnen tou, e segoulo moun yo peye pou biznis yo, li la pou e tranbleman de tè, li la e pou dife. Sa a gen gwo deba anndan li, poukisa, e, Suzanne poukisa? Ou wè lè m konn ap di w pa antre nan studio a lè m ap fè emisyon? Ou pran yon gita ou vin fè bri nan zòrèy mwen. Mil eskiz zanmi m yo. Èske w te konnen gen yon gwo pale anpil k ap fèt la, gen biznis yo te gentan piye, epi aprè yo vin ba yo dife? Gen bagay ke w pa konnen. Politik yon peyi, sa k fè lè w nan yon peyi, pa rantre nan afè moun. M ap tou bay nou ti konsèy sa, piske nou konnen emisyon m toujou gen konsèy ladan l. Ayisyen yo ase souvan, nan lekòl yo, nan travay yo, yo toujou ap mande nou kisa nou konprann de sa k ap pase Chili a. Lè yon Chilyen mande w sa, di w manke pale espanyòl oubyen w manke konprann. Ou dimwens, ou reponn li, e ou pa ou net. Ou dimwens ou pa reponn menm. Poukisa? Gen bagay k ap pase nan peyi an, se politik peyi an k ap fèt, ou pa konnen poukisa li ye, ou pa konprann kòman li ye, pa reponn. Egzanp, m gen yon moun mwen, m pa p lonmen non li, ki yo poze l kesyon nan inivèsite kote li ye an, yo poze l kesyon, e kòman l konprann sa k ap fèt la. Misye ale pou l reponn, se yon bon moun mwen, bon zanmi mwen. L ale pou l reponn ke li apiye yon bò, li pa apiye yon bò, paske moun yo pa te ka rantre pou afè moun brile konsa. Ò, yon peyi kote vòlè se sa a ki fè l. Li pa sekrè pou pèsonn, nou wè tout menm chèf ap antre pran. Sa vle di, lè kounye a w al di moun nan sa, e gon moun ki chita dèyè do w nan inivèsite an, ki te al pran. Kisa l pral di? Nèg sa kont mwen. Sa vle di, lè yo poze m jan de kesyon sa yo, pa reponn. Mwen menm, anpil moun poze m kesyon sa a. Jòlje, kisa w konprann de sa k ap pase a? Mwen di yo, mwen di yo politik peyi rete politik peyi, mwen se etranje nan peyi an, sof ke mwen ta swete nou antann nou m fini. M pa gen anyen m pral rantre, m pa dakò paske yo brile, m pa dakò paske yo kraze, non, sa pa depann de mwen, m pa pitit tè. Si l chanje l ap bon pou mwen, men m pa ka al nan manifestasyon, m pa ka al nan vole nan makèt yo, paske m se Ayisyen. M se Ayisyen ki vin chèche lavi, peyi m voye m deyò l voye m chèche lavi, peyi m pa voye m vin, peyi m pa voye m konte, e konte ti bèf. Peyi m pa voye m al pran laptop nan afè moun. Peyi m pa voye m, paran m pa, malgre se pa paran ki te voye m nan peyi etranje, men paran w pa te voye w, paran w pa t ap dakò pou l ap gade nan televizyon, sou Facebook, sou WhatsApp pou l wè ou k ap rantre nan dan lide l kay pran, kay pran egzanp, gon Ayisyen k al vole yon galon likid. On nèg ap touche, w ap travay, ou gon salè, w al vole yon galon likid ki koute 2000 peso. Sa sa vle di? A, tout chile ap pran, m pran tou. Non! Non! Sa pa pou ou! Nou konnen mwen depi m moute, papa, m ap bay enfòmasyon, m ap bay nou konsèy, m ap rale zòrèy nou, si w fache, w fache, si w bougonnen, w bougonnen, men mwen m p ap pa di w li, paske verite sa yo a fòk yo di. Nou salye Lòme Bendji, Lòme Dendji ki se frè m, zanmi m, mèsi a Jean Baptiste Roselin, sa fè m plezi a monchè. M p ap pa rale zòrèy nou. Sa pa pou nou. Gen politik k ap fèt la, nou pa konn kisa politik la ye. Nou pa konn kisa l ye. Dayè gen yon nèg ki te kandida pou prezidan la a, pandan yo pa vle monte salè a, misye kanpe l di ke li menm ke l dakò pou li bay chak grenn moun k ap travay avèk li, li dakò pou l ba yo yon salè likid. Li dakò pou l ba yo yon salè likid, 500 mil peso pandan prezidan pa vle bay li. Sa vle di ou wè gen politik. Ou wè gen politik. Gen moun tou ki ap konpare politik isi avèk politik Ayiti, se de bagay diferan. Ou gen dam nan ki te prezidan la ki sòti, nou vle pale de ex prezidant lan, sa ki te bon pou nwa a, piske li te fè anpil moun rantre. L ap travay, ou gen li menm k ap travay, an nou di, banm nan men di ap travay ak ameriken. Diferan ke ou gen opozisyon Ayiti a ki pa pou ameriken, nou sot aprann Moïse Jean Charles, li son, li son, kòman m te ka di sa, li son chat make pou ameriken. E sitou wè l ta chita avèk Venezuela. Men ou gen prezidan peyi nou an ki avè l. Men isi an ou gen e opozisyon an e moun ki nan pouvwa a ki anndan ameriken. Sa vle di prezidan an, e se pa pou di a non se ameriken ki kenbe Pini la, non. Pa gen sa. E pa bliye tou, m pa konn si w te konn sa, e Pini la te katriyèm moun ki te gen plis lajan nan 2 dènye ane ki pase la, se pandan l vin prezidan la, lwa peyi isi an di ke dèske Jovenel prezidan, tout byen Jovenel te gen sou non l Ayiti, l dwe retire l voye sou non pitit gason l lan. Se sa k lwa Chili a di. Tout byen misye te gen sou non l la, yo pa sou non l ankò, yo sou non pitit gason l lan. Se sa k fè misye te plase an katriyèm pozisyon kòm moun ki te gen plis kòb. Li te vin nan setyèm. Moun ki gen plis lajan isi a, se dam ki mèt Falabella a. Se li ki gen plis lajan isi a. Sa vle di, gen ti enfòmasyon nou bezwen chèche konnen, nou bezwen genyen yo. Se sa fè m di nou, mwen menm ke m lite aske lè m ap di yon bagay pou m konfime l. Mwen konfime l, mwen rekonfime l. Pa paske se yon paj Facebook w ap itilize pou di sa w vle. Frè Dinel Georges pa pral monte pou l ekri yon egzanp me kontèks, m di me kote yo tiye 2 Ayisyen, epi pandansetan sa pa fèt vre pou moun vin swiv paj mwen. Si w vle vin swiv li avèk konsèy ke m ap ba ou yo, swiv li. Si w vle swiv li avèk enfòmasyon ke n ap bay li, swiv li. Si w vle abòne l, abòne l. Ou pa vle abòne l, m ap travay pou m fè kòb. M ap travay pou m nan djòb mwen pou m fè kòb mwen. Men m pa pral ba w sa ki pa. E m ap kite w konsa wi. Ou te konnen nan Kawòkines, gen yon aksidan ki fèt, te gen 4 Ayisyen ki te mouri sur le champ, avèk yon Chilyen, te gen 5 moun ki te mouri sur le champ. Nan Kawòkines, zòn sa pou fin kite Talca, li anviwon 7, 7 a 8 tèdtan, wi, de kapital la Kawòkines. Se yon trè bèl vil, wi. Ebyen, te gen yon aksidan ki te fèt nan moun sa yo te sot travay nan fri, nan yon empresa, e kote yo bay fri. Nou vle pale de pòm, rezen et tant d'autres. Ebyen, yon kamyon monte sou yon minibis, sa nou rele Tiyas Ayiti an, ebyen gen 4, 5 moun ki mouri sou le chan, pami yo te genyen 4 Ayisyen ki te mouri. Nan landemen, gen 2 dam ki mouri andan lopital la. Pami yo gen youn ki te gwo vant. Li mouri. Nou gen non yo la wi. Yo te bay nou kòm enfòmasyon, jiska nos jours pa t jwenn fanmi yo. M pa konnen kòman sa ye pou le moman. Si w gen moun ou Kawkinès, e fè kontak avèk yo. Aksidan an fèt, se pa Talka. Gen moun ki bay enfòmasyon ki di Talka. Sa fè m di lè l tonbe, al nan sous la pou n konnen l. M ap rale zòrèy nou. Jounalis isi yo, pa pale sa nou tande moun di, al chèche enfòmasyon pou ke nou bay li pou n pase. Ou son lidè dopinyon. Mwen menm la, imajine w ke paj mwen an m gen kantite 1000 moun k ap swiv li. Yn fwa m lage yon bagay, gen moun ki di depi se Frè Dinèl ki lage l, li bon. Kounye a, kòman w pral konprann kounye a si m di souri, epi kounye a se pa souri li ye se klavye. Kounye a moun nan li menm met nan tèt li se souri. Nan kisa m lage l? Mwen dwe bat tout sa m ap di pou yo bon, pou yo pwòp, pou yo fyab. M pase yo nan paswa avan. Mèsi a chacun de vous. Mèsi anpil, mes chers frères et sœurs. Mèsi, mes chers fans, mes chers auditeurs de partout. Ou menm ki Ayiti ou aletranje, nenpòt zòn kote ou konekte. Ou menm ki nan 10 depatman jewografik peyi m nan, nenpòt kote ou soti ladann, ou soti anndan kapital peyi an, e kapital la ki reprezante Ayiti, si w soti e nenpòt zòn nan Pòtoprens mwen salye w, e mwen remèsye w paske w t anba live lan. Mwen remèsye w tou ou menm ki pa vle vin gade m ki swiv mwen sou TuneIn Radio, sou Zeno Radio. Mwen gen yon avantaj la wi, ou mèt monte sou Google ou ekri Radio Télé Génie l tou monte. Li tou monte. Sa vle di pou pa di ke ou pa ka swiv radyo a. E nou fonksyone 24 sou 24. Mèsi tout moun Taba, mèsi tout moun moun Jakmèl, moun Jeremi, moun Senmak, moun Gwo Mòn, moun kote gen anpil manje kot Defè, moun nan ki zòn ankò, moun nan Atibonit nan Gonayiv cheri m nan, moun ki sòti nan Bèlans, moun nan Bèlè, nenpòt zòn kote ou sòti Ayiti, zòn kote lonbrit mwen antere ki se Valyè, yon ti zòn ki gen anpil mango, anpil pitimi, yon ti zòn ki trè elwanye de lavil. M se nèg, bon nèg andeyò a, bon nèg nan mòn nan. Nan langaj nou di nèg andeyò, men andeyò se mwen k ap viv andeyò la. Tout moun ki Ozetazini, tout moun ki Sendomeng, tout moun ki tout lòt kote se andeyò yo ye. Men delò Ayiti a, sa vle di a la kanpay. Men kòm etan nan langaj nou di moun andeyò, m se bon nèg andeyò, bon nèg patat la, bon nèg yanm nan, bon nèg bwè lèt bèf depi anba manmèl la, pran pen dou a, e nèg sa, e nèg sa, e nèg sa. Pa anyen ke sa, e Dye k fè travay li, ki fè nou kèlke choz jodi an, men se la m sòti. Gen moun ki pa vle pale de kote yo sòti. M se yon rasin nèg andeyò. Nèg anwo, m sonje rasin mwen, m sonje lakay mwen. M se nèg mango, m se nèg lam veritab. E nèg sa a, nèg pendou, nèg graje manyòk, e nèg fè kasab chodyè, nou rele l lavil, men m renmen di pendou a pito. Kasab chodyè a, men m renmen di bon pendou a. Wè sa m di w lan, pendou a pi mache. Sa le Don Fenel, e Don Fenel, afè pa nou. E lòt semèn lan ki gen pou gen radyo l nan peyi Chili tou. E nou di l byenvini, byenvini, dakò? Antouka, e m kontan wi pou m te la. E yo rele m papa jimèl piske nou fè jimo 2 fra. E kounye a nou gon pè jimèl k ap grandi la. Epi nou gen 4 timoun, nou marye. E se nou sa, nou se Ayisyen n ap viv isi an. E nou renmen peyi nou anpil, n anvi tounen, men nou poko ka tounen paske bagay yo poko bon anba. Pou mwen, m ap priye pou ou pou n rete nan pla men Bondye. Bondye beni w, babay. N a kwaze lendi, lendi pou kwazad espirityèl, men kanta pou espas la li menm, espas verite a, se pwal ankò samdi Dye voulan. Babay ankò, Bondye beni w. Pèp la ban m yon gwo randevou anba yon gwo gwo pye mapou. Menm lè yo swaf y ap bat grangou, yo ban m fòs pou m pale de ou. Ayiti, manman libète. Ayiti, yo fè w mechanste. Ayiti, manman tout soufrans. Ayiti, n pa fè nèg konfyans. Ayiti, n bay twòp tolerans. Ayiti, n bay twòp esperans. Ayiti, se peyi nou. Lakou sa se valè nou. Poukisa n ap pase l anba pye? Poukisa nou vle fè l mechanste? Atis sanba yo bouke chante, paske yo wè anyen p ap regle. Twòp nasyon imilye nou, twòp nasyon pa vle wè nou, twòp nasyon kritike nou. Leta se ou k lakoz sa. Men. nou, pran swen peyi. Bann kè dasye, bann san pitye, bann kriminèl. Depi ni ap maltrete. Bann asasen, bann san pitye, bann kè dasye. Pèp la bouke soufri mesye, yo bouke imilye. Nou di ase, nou di ase, nou di ase. Nou di ase, nou di ase, nou di ase. Gason kou fanm, fanyan, pitit soye, ann rasanble. Se pa chak jou leve pati nan lòt peyi. Ki solisyon pou Ayiti? Nou ka mete tèt nou ansanm. Yeah. Nou pa ka kite Ayiti kraze. Se la san manman te koule, se la san papa te koule, se la san Desalin koule. Nou di ase, nou di ase, nou di ase, yeah. Nou di ase, nou di ase, nou di ase, yeah. Leta poko janm gen katouch sa nan Galilou. Sou ki baz nou kanpe pou n di n ap bloke yon pwodui? Si kou manje pou nèg manje, plis pou malere. Ya, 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 yo. Lè a rive pou n konsyantizè nou. Sispann goumen antre nou. Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Pa bliye se yon sèl nou ye. Lè a rive pou n konsyantizè nou. Se menm san k ap koule nan venn nou. Lè a rive pou n pran swen peyi nou. Pran swen peyi, pran swen. Sou ki baz nou kanpe pou n di n ap bloke yon pwodui? Pandan lakay nou pa vle fè l, grangou vle pete fyèl. Tout lajounen n ap pete dyèl antre nou, antre nou, yeah. Rezilta nou pote se lamizè ak lavi chè. Gaz la monte, l pa janm desann. Diri monte, l pa janm desann. Lwil la monte, l pa janm desann. Dola monte, l pa janm desann. Tout lajounen, plede goumen nan palman. Anyen nou p ap regle, pran pèp pou egare. Si nou vle gen yon bon peyi, fò n pa bliye agrikilti. Oh non, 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 non. Lè a rive pou n konsyantizè nou. Peyizan nan politik yo pa vle fè jaden ankò. Non.